komi istorik, kampe led deye Smith-Augustin. Ede de Claude Joseph, te model pou l'kite konsey presidansye la. Nan sa sa, alye red yo, disi Claude Joseph, non l'site nan touye presidans Jovenel Moïse. Jiska prezan l'poko jan demisyone nan komite strategik pati politik ede. Se pa Smith, Non l si te nan kesyon kandal de korupsyon. Jusk aprezan, poko ge anye ki prouve sa pou l ta kite konsey presidansyel la. Zami ou fouko ki debake la kayou e nap di, bonjour Makus, kom anuit la deye, aye te gon problem de koneksyon. Se yon plezi matenyan pou nou konekte, kom an avi aye. C'est un plaisir pour moi, Foucault, pour que je sois là ensemble avec vous, matin et donc répondre présent, contrairement à hier, aujourd'hui, qui des un petits problème technique qui t'a empêché que nous sommes là. Nous sommes très contents de rejoindre tout le monde qui est en bas, live, joue dans ça, et nous parler là pour nous faire autre lancement avec vous. Intéressant, Gassom. Eh bien, il n'y a pas de temps non, dans le conseil présidentiel. Ah oui. Et mon équipe a demandé pour démissionner. Ils ont l'autre équipe a demandé. nan se pou lorite. Se ka red, ede, kompomi istorik, menm fami yo, ka Brit Tomaso, menm pli, menm pli May Gasson, nan chou pase yo, klo Joseph te dil kle li menm, yo apreplase Smith. Paske tan avanse, yo el sese po rapo, la la, pou kofin mene rapol, anket la lo, pou rapol kapap soti. E non selman sa tou, pati kompomi istorik, yo menm yo di, se pou misi rete la, Juska prezant yo fèl konfians set kesyon de 100 milyon de goud, kesyon de koripsyon. Yo pa fin kouè nan bagay kon sa. E pi tou, jan jesite dil nan la bib, kesak pa peche fè premye kout waj parce ke rappele ou te gen yon juj ki te sou dosi asasina prezident Jovenel Moïse nan ordo nas literan nan kat dosi sa. Mm -hmm. Yon te di, Claude Joseph pral juje devan tribunal kriminel Oui, et jusqu'à présent, il oui. n'a a pas jamais été nommé pour le dire, pas dans le comité stratégique parti politique aidé. Eh bien, si question assassinat oui. pas fallu démissionner, c'est pour une si question de corruption qu'on y, à y a là en ville de charles Pas qui soit qu'à dire le peuple à sur dossier ça hein? Bon, eh, d'abord, nous avons eu chance de parler sur ça déjà, de faire une analyse là. Il n'a pas eu la conséquence qui capable de gagner. Et si toi, conseiller, aurait été mm -hmm. Ou bien si tu es Parce que de toutes les manières, il y a des conséquences aurait été les conséquences que vous allez les conséquences mais à bien une plus mauvais conséquence si y aurait été et moi c'est que et conséquence qu'il y aurait c'est que comme conseil présidentiel là foucault mm -hmm. et on grande mission principale qui c'est permettre que l'élection ait élection organisée pour bailler pouvoir avec un monde que population haïtienne les élus. Mm -hmm. Ok, chanje personel politik la nan angaj politisyen yo. E se pa rapor avek kesyon eleksyon kap vini. Dok se perspek si vsa ki pou Claude Joseph li men. Jap mm -hmm. si kade ontan ki pi long ke moun red ak kompromi yo. Waj ap abli, jiska sku e, e devine pou reposisyon sa la, se li men ki te sanse majoriter, se li men ki te sanse gen plus poa nan e regroupman sa. Waj ap abli, jiska sku e devine pou reposisyon sa la, Mais avec décision, ça que le prend, j'ai l'impression que c'est lui-même qui vient de moins poids dans le groupement. Parce que Pabli est quand même, par rapport à Smith Augustin, je dis à la. Et Smith Augustin lui-même, il est capable de dire que pouvoir toujours. Mm -hmm. Le fait que le pouvoir toujours, il garantit que le Kabay avec compromis. Maintenant, et Claude Joseph même il est que est raide et Claude Joseph est que avec Smith Augustin. L'élection, quand vous avez si c'est en 2025, comme Foucault lui-même, Léonti, Jean-Paul, il pense que si c'est en 2030, mais n'importe qui l'a oh, vu. Hein. Et moi-même, je ne sais pas si je fais la foi, je ne confiance. Oui, bon, n'importe qui l'a vu si c'est même si vous avez écrit, l'élection a déjà écrasé. Ou bien même s'il elle n'a pas mais il va mm -hmm. générer ensemble de l'autre crise. Okay. Nous avons parti pour l'autre 5 ans encore parce que en principe, Mèm lè moun kap fè eleksyon, se de moun nou tout konen ki yon netwi, mè mm -hmm. depoutan de gen, on bagay ki disou, yon konsey, yi. selman sa soufi pou krasi konsey la. Kler. Kèl se konsey elektoral, kèl se konsey prezidentsel sak gen la. E pou sa rodi ou ke moun ki nan konsey prezidentsel yo, yon pata mm -hmm. soufi gen yon disou do yo. Pata dwe janm gen akusasyon sou do yo. E sa yon rele, e o desi de tou soupsyon. Yo koun ya si gen de akusasyon ki fèt, de denonciyasyon ki fet. Soudè moun ki tou jwande dan konsey la, eme, moun sa wot a supose de wot tire korou pwoske yo pralon gwo pwa pou konsey la lè ap genye leksyon pwoske koman moun sa kwalman de pepla alvote panan ke yo pa kredib. Okay, koman pou moun ki pa kredib fè genye posibilite pou fè leksyon? On deja konen nan ki nivou neg politik isi yo koken. Yo mèd zou mèd avanse pwoske yo pral prataje pou vwa asema vek ou

sa ve di la se ti kostyme kabre parse, e me e zikap oh my god, wè nou be a yi da iti nou, Makis fan fon kou fan fon kou, la Makis nou man, maka ou esko wè kon man neg fasil pou prezident nou peyi, Makis fan fon kou monshe, nou monshe nou fon akou la, nou ka prezident ou nou fan fon akou Makis nou kan foun akou monshe sa ka yive ki nou fon pi bon konsey kle? N api api moun ki la yo, nou jisbe sou pou ba nou konsey, pou nan nan konsey pa nou an. Eksatèman sou bagay konsa, nou ka organize ti soume, pou mou vele le peti pep vin pale sou kesyon sekirite plan. Nou chita yon api nan pral ajan peyi anko. Nou kon kwa, debi nou di blan pa gen problem pou fos la vini, mm -hmm. pa gen problem, problem pou l defan neterre nan Haiti, blan pa gen problem pou l kite nan avanse. Bon, refere nou di blan, pa ge problem pou entere, me fos naye nou k talman den. <laughs> <laughs> bon, oui, <laughs> e sa blè zi ke, koun ya la, Claude Joss defi men la ap gade ten, on tan ontan ki pi long, la ap gade mm -hmm. leksyon, men moun red kompromi yo, ap gade ontan ki pi kout, ya ap gade Smith, kabra lantri an fonksyon la, kom brezit an konsey la, le 7 oktob 2024. E pa Smith negyo reme, no? Mm -hmm. E pa Smith negyo ap kore vre, no? Men negyo ap kore, e, ko ordonateur kapral vinil alwe 7 oktob 2024. Paz yo pabli, pa jo e jodi ala, moun, moun ki bo kote Edgar ou le blan yo, uh -huh. se yo mèm ki alèz. Bien, mou pati de yo fè souf. Yo l pa fè brim mèm. Ki, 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 ki a ki Edgar wèzante yi? Bon, li mèm li nan koleksiv 30 janvye. Bon, li gansè yi eh de ouais. moun, koleksiv oui, 30 janvye, ki gen Exactement. moun OPL, yeah, ki gansè yi de moun. De le, moun ki pati de, de yo fè souf, yo pa plè mèm, non? Mèm yo pa ka plè. Se yo mèm ki yo pou vwa jodi ala. un bon rara, président, c'est président. Claire. Limette son bon rara, président, était président. Limette son organisation bon la depuis coordonnateur, mais président ou son président. D'ailleurs, n'importe monde qui vient dans la zone, c'est pour président, c'est pour président, lipral, c'est pour président, c'est demander c'est pour président, c'est avant. Donc, on président, que l'organisation, organisation la kaye, que bon rara, que le saison n'est pas de saleté. Un président est un président. Donc, même si son conseil nous pas fait confiance, mais les qui président conseil le conseil, ils ont président. Donc, les gens qui ont compromis, c'est ça a gardé. Il y a un petit temps qui coûte. Mais Claude Joseph il a gardé plus loin. n'y a un problème avec Claude Joseph, mais il a gardé plus loin. Il a gardé comment une élection possible avec trois personnes. Ça, c'est le premier parti, mais la deuxième partie. Nous parlons qui ça, Claude Joseph parlait avec Blinken.

qui pour défendre Gérald Gilles, qui pour défendre Emmanuel Vertilaire, et qui pour défendre Smith Augustin, tout, parce que Negue est obligé de défendre Tetio. Yo, alors, il yo a défendu A3. Parce que depuis que Youn est à tombé, c'est Ferdinand Noir, tout l'autre de haut de l'autre tomber clair Donc, ça veut dire que Negue prend un risque pour que vous continuez ensemble. Mais qu'on y a là, est-ce que Negue a permettre qu'on ait une bonne élection faite C'est ça. Mais qu'est-ce qui est important tout? Mm -hmm. si vous avez dit, Pour le président, après, si tu en parles dans l'allée, E, me kounya koman, lui Gérald Gilles ap fe oui. goume pou l'film fè titapal lalali? Pòske... Se que... lak pral genzen. Mwen tap ton ou nan kafousa, Makis. Se oui. lak pral genzen. Oui. Mwen mè mè mdou kon sa. Oui. Mwen pa reflejji jodi, am reflejji dan lò tan. Oui. Louè, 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 louè. Apre dizan, koman bagay lakay. Mwen kon chitam ap reflejji apre dizan. Si sa fe sa, sa ap sa. E bi... C'est un coup son bord, laide bail la a tombé dans plomb à cuisse. ou où te fait probabilité Oui. <laughs> Exactement. <laughs> Je t'aime bien calculer. Parce que, bon, tu vois, guy. Mm -hmm. OK, Smith, fin goumel fait titan par là. Ah bon, ça a choisi aller Il peut il aller comme ça tout le carité. Mais l'essentiel, l'essentiel, c'est fait titan par là. Mm -hmm. ou d'accord Là, fait titan par là, oublier quand même, mm -hmm. c'est sous... Gérald Gilles, question élection, oui. hein, n'a pas sur ça, il va organiser. Oui. Et puis là, discussion pour le péter, nous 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 tout mettre ça là. Discussion pour le péter pour le dire, non, monsieur, c'était cité dans scandale corruption, pas de question pour le régler. Question élection e, e, pour faire préparation. Équipe mm -hmm. e Gérald Gilles pour le eh, dire, eh, pas fait comme ça. Oui. A fèp okè yon nou? Mè smit sot passe la? Smit sot passe la? Hmm. Non, i pap kakonsa. La frazise. Pral <laughs> goun ah, litij, bam pou vwam sa se pou vwam ou baka retiri. Ou pral jouen le, 20, le 21 decemb, le kapot chonmas, le militan, <laughs> moun sa yo pral tan kou chè enraje, chè dan la republik. E oui. pap liye, kou lot bagay pou nou kompren Markus. Mh-mh. <laughs> Et Gérald et Gilles et tout accor 21 décembre te sote passe en finon 3 lans nè ap de chèpi e pe yaswariel. Mm -hmm. Nap kreke yo ge ti si bagay nan mè yo pou kontrole a te akarima. E yo konn koman zon porto prensitant machè se ti kob la. Pase populasyon li mèm son jounen lvan. Son jounen mobilizasyon, jounen manifestasyon. Sa nan bae la tout. Mm -hmm. e la. Le diskisyon pète. Presidant Li gen soubson korupsyon, li pap ka fe eleksyon. Li pap ka fe eleksyon? Li pap ka fe, konye ala. Nou wè sa nou kles sou. Ki di la fòs se fe eleksyon? Eleksyon pa bon. Eleksyon pa bon. Li rete, eleksyon pa bon. Eleksyon pa bon. Kou nyala nan litij, litij, tan a pase, la jan a boule, mouche le blan li men map fwe bouch li devande ene bagay la, la di nou fwa ka isi yo jenon antonyo, kou nyala, pou, pou, pou ambasade, pou les Etats-Unis anko, pralvou e divese, e envoye e, spesyal pou vinshita, pou ral les orejil, pou ral les orej lot, pou mette tout ansanpwa komal kablende yo pou fon kiye, pou mm -hmm. sove le peyi. E kole yo ansam nan l papo si fasil Yo pral retounen nan Nasyon Zuni Pase nan karikom Pase nan OEA Desen nan karikom Ouwa samdou la mm -hmm. E babli e goun lot dosye anko Kesyon mm -hmm. sekurite ya Pase ke pou le moman Pagne l ajan Li pral pran tan Pou yo soti nan dosye Fos multinasyonal Pou mm -hmm. pase ansam avek Fos onizyen La anko son lot tok pral boule Mwen lèm d'ou 2030 la, e demè martèm, mwen gansou. Mwen komanse, mwen vi bo rezon. Mwen vi bo rezon pwoske mwen tout sa mwen gade la, mwen mette ou ansam kom eleman, mwen nou pokou pre pou nou deblokè sa gen la rezou de kriz la. Men, yon kèsyon ki important pou nou pose, eleksyon direktèman li pou an goup, indirektèman li pou an ot goup. Eleksyon fèt direktèman indirektèman Alors, indirectement pour la population, la mm -hmm. population c'est les même qui peut voter. Mais élection, il fait directement tout, Foucault, c'est pour le parti politique. Parce que, vous pas de faire élection sans le parti politique. Peut-être on a fait débat sur le parti politique, comment il y en Haïti, est-ce qu'il existe, est-ce qu'ils y a Parce que, comme dit dire que ça en passant, alors, nous, nous commençons, alors c'est pas n'a fait a eu un parti politique. Là. Dans, euh, et... Dans le 19e siècle, nous avons commencé avec deux belles parties politiques. Bon, on me dit deux belles, c'est la façon de parler. Parti libéral, parti national, il faut qu'on connaisse ça bien dans l'histoire. Exactement. Et puis, plus nous avons avancé, côté on la supposé, puis bien structuré, attendez bien. En, de, en, en, en 19e siècle, nous avons gagné deux partis politiques. Nous avons Américain deux dans américains, parti démocrate, parti... Le mm -hmm. Mais qu'il y a là, en 2024, vous connaissez combien de parties politiques ont participé nan... alors que vous inscrit dans la dernière élection Foucault 166 pati politik. Pouni na evin plesou gaso? Pansen baka koubon, depon ekpe pasen minis, depon ekpe pasen de minis ou mwen direkter general, desani desani just for mwen pati politik. Mwen bon map toujou djou mak, nan nou kouda lege 500 pati politik nan peyi da iti goun sel pati politik. Tout rezime avek goun sel kire le sektè privè. Oui, non, nda kwa avon, non, sans paske sektè privè alimèm, se li kon ki bon piyon bral finanse. Oui. Mwen si se, mèm se gen 600 pati politik, e se vre so diyan, Se mouniopi bin prezente awi, populasyon ap gen aksè pou l'parla avèl ou bi ap gen aksè pou l'kone et pou l'vote. Donk men, 166 parti politik depi 2016. Kouni a, a 2024 fè 8 an, lè sa pat edè, lè sa pat e genye machè kontre, lè sa pat e gen frèm, lè sa pat e gonsan yon 2 parti politik. Kouni a la fò ou mwen vin 200? 200, garso. Bon, menm plus menm, fò kò wè li plus. Binons 500. 500 parti politik. Ek sa ki jou parti politik fò men nan la koupa ton prins oui. wè. nous même dans ceci nous même dans cela nous même avant garde aux savant garde ici c'est tellement que monde cap pour peuple la j'ai dépression, peuple la pas ouais même et puis au déchets oui et comment kouniala on conseille qui pas bien campé on conseille qui gagne des conseils gagne no nos cités dans corruption pour faire élection pour tout parti politique ça d'accord déjà Gros groupe ma parti politique, yon gen la deuk de yon pa d'accord. Ouè la, montana pape j'aime d'accord. Ouè la, conseil de l'autre structure pape j'aime d'accord parce que yon déjà yon pa kwe que conseil sa ka délivré Kle. Et moun sa yon, kou vlil, kou pa vlil, pa gen poa. Parce que le gen yon émissaire étranger ki entren en aïti, ki vin discuté, c'est avec yon discuté. Si yon discuté avec yon, c'est parce que yon connait que yon gon poa. Je dis à Petit Dessal, qu'il n'y a pas de problème parce qu'il a Emmanuel Vertiler, mais s'il le pas Emmanuel Vertiller, s'il est dans la position Montana, il était qu'à bloquer une élection, non, sans tout, il était qu'à mettre ensemble avec conseiller de l'autre structure bloqué une élection. Donc, je ne sais pas comment, avec trois conseillers, ça y conseil deux là toujours, pour permettre que l'élection lui-même, les réaliser. Or, c'est la principale mission. Yu. Et, ça qui est c'est que, après, après 7 février 2026, Ne gyo pa chef anko. Ponen anke gaye koni ap kontinye paske pa gen an enk di pou gaye koni nou. Yon pa bal de lè non yon mèm. Mm -hmm. Gaye koni ka ale jiska 7 fevriye 2027 ouy. Bon mzou ba gaye. Paske pa gen de lè pou lè nou. Ako a pa di an enk pou gaye koni nou. Mankis. Se la batay la pral pete ant le politis. <laughs> Pase ta le superman mwen fuko. Ehe. <laughs> Sout problem a yel devin gen yon tout bon vre Juskas ke blan oblije la gil Se apre 7 fevriye 2024 la Kota yel si yen l di konsa ke La bay pou vwa Apre sa la branje kol pou l rete Woy menm si blan Tout blan wote avou A pati de 7 fevriye 2026 Fage nek ki che fon ko E woy le sa wap sezi woy ke Gang woy la wu E pot ferme Nek ki de de otou de yo Nek ki an de otou an de yo E bi sou atan de yon konsey krasi C'est ça la pièce. Donc, au lieu que nous arrivions dans cette situation, je pense que, tant avons quelques politiciens qui ont réagi de, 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 de ke, dans des émissions, dans des stations traditionnelles, je dit que, dans la phase que nous arrivons là, il faut que les gens qui ont un conseil gardent ça qui va venir. L'élection venir, parce que nous gens pas ont fait, je pense que vous ça avec moi, ils ne pas rendre le conseil la fonctionnel. Et je dis à la baguette, quel monde qui fait conseil la confiance. Donc, le Claude Joseph retire le dans Smith Augustin. Hein? Et après ce que le bas Smith, Claude Joseph intelligent. Il n'est pas d'accord que puis devant, il dit que Claude Joseph responsable que l'élection crasée et que nous retournons dans la crise pire. Et oui, dans ce c'est le qui raison de retirer le dans Smith, même si Smith était frêle. Parce que red a compromis. Dans le moment, il a pensé avec seulement 7 février, il Vinland. Côté-là, ça, c'est eux-mêmes qui parlent le pouvoir. C'est eux-mêmes qui parlent d'un contrôle-pouvoir. Mais yo ils font des calculs, non tant qu'ils coûte mais après, ça ne peut pas le passer. Ça ne peut pas le passer après. Donc, c'est ça mm. qui est la question. Est-ce que le Conseil, là, avec les qui qui a dedans va permettre que une bonne élection réalisée Seulement la ça question. Si les répondent à yo, tout problème résout. Tout problème résout et il faut mettre les devant les pieds et vérité yon, parce que nous à faire une élection quand même. Même si il faut qu'on dise ça en 2030, nous obligé à faire une élection quand même. Et l'élection, c'est pour parti politique. Mm -hmm. Mais il y a une élection quand même. Quand <laughs> même. Il en 2030, y <laughs> une <ap ge> élection. <laughs> Et pour l'élection, élection quand même. Mais pour qui ça oui. quand même, ça ajoute, Marcus Non, mais nous pas arrêter de faire une élection, puisque nous disons que nous, nous, nous choisissons démocratie. Et population, hein, la population, la a besoin de voter, parce que, pas oublier, il n'y a transition là. Plus transition en longue. Plus il y une possibilité pour pour le poche. Parce que pas qu'on aucun ne contrôle, pas le parlement, pas contrôle. Je dis à Alan, contrôle sur les dépenses qui sont faites pour gagner les Ainsi que les gens qui sont dans le gouvernement. Nous parlons qui dépenses pour gens qui sont dans le conseil présidentiel là. Pendant que l'argent toujours apprendrait dans les boîtes de l'État. Trésor public a recevoir l'argent. L'argent apprend, Record sur record. Tellement d'argent y a l'argent qui dans le Mais nous parlons comment l'argent sera dépensé. Parce que pas qu'on pas parlement parce que euh, par gain aucun organe vous pouvez contrôler action gouvernement je dis bon, ça veut dire c'est les discussions plus longues évidemment toutefois qu'est-ce que vous nous posez hum? et les parlementaires est-ce que on te convient pour nous vraiment est-ce que combler te convient de dépenser bon en fait l'icône l'icône ne s'est pas avec plus moon nous a dit ça bon, oui mais obligé gain ou un bouc c'est parlement important tout est non il pour... important pour gain l'important est important ça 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 il n'a pas fait la sortie de bagot que institution à l'étranger cap cap retour en 100 millions, 200 millions, 300 millions sur pas gain parlement. Sur va un président qui élu. Ouais, jodi à la conseil de COP, même si eux promet tout, il y a passé par une série de plutôt, mais l'état n'est pas capable de pour comme ça parce que qui l'état il va voter, il va voter gars ga, il va passer devant parlement, il va voter conseil, il va pas au corps. Celle la gagote là la... ouais fait là. Parce que l'organisation, ça est vraiment, même si Dieu a vienne font bagarre dans pays Haïti, mon pas pays d'Haïti. Oui. Ça veut dire que, le problème non, et je dis là, non gens qui ont raison, c'est Claude Joseph, lié, même vraiment désolé pour des gens qui parlent, mais Claude, mm -hmm. c'est Claude Joseph qui a raison parce que l'école a gardé la lunette, il a gardé 2026, il y a ça peu de passer, je suppose. Ça veut dire, Smith Augustin, je dis là, il m'a servi de 40 pays, oui. Kote coupable, pas de coupable. Vous avez quoi? Ou? Mais comme le 7 février là, nous sommes pas trop loin. Mm -hmm. Lè nè kapra lè chef la pou l'bay vague, se pa fasil, kou kouwen sa. Mwen m senti avan set fevri, ap gonzen. Kèp, kèp, Marcus, m wè lè reflechi, mè m jan nè gyo, m pa kapab. Ah! Tout jè m virel, m pa kapab. M konzen, m konzen. Paswe, ok, mwen m senti avan set fevri, wè jè konsel arete, yon prek lè, yon bagay, yon bo, epi, gari koni, ap fon lòt bagay, yon lòt bo. Oui? Mè gay kon ni a fè travay li kom chef gouvenman. Il va gen lè non li mèm. Gay kon ni kala jiska 2038, oui. toutotan pa gon lòt pòmye minis, pa gon, gon prezident monte, pa gen parleman, pou vin avè kon lòt pòmye minis, pou ratifiye politik e general li. Gay kon ni la pi red, gay kon ni pa gen okèn presyon sou do lè nan san sa. Paske pa gen okèn akor ki di, men ki lè mandal bout, li pa gon manda ki gon lè, se sepe a li mèm ki konè

a riel nan ripal avèk kek moun avon lalè, kap fèl realize ke li pa ka kompran koman 3 an fèl rive ke li pa fèl rèvri. Li pa fèl rèvri du tout. Donk tan politik la litre koute, sou ka fèl bagayse fèl rapide, fòske lè l'pase nan moun pap konè, wè la 7 fèvriye 2016, 2008, foukou. Fèm konferse 2000 li. 2000 li. E lè, lè lè sa, nek pap chef, e wè lè tan de zin ki genyen nan sa fèl politik isi. E wè lè kon ki jan sey de nek pal reposisyonè yo,

je <laughs> sa ne sais pas si c'est même n'a pas besoin de partir, même un casseau. Il n'a pas gagné ça dans son... Parce que comment vous, M. Augustin Qui est-ce qui est mort qui est saboué Je vous donne le tapis de 7 mois. Qui est-ce qui t'a mort qui est saboué Comment vous allez même garder Foucault Comment <laughs> M. Augustin qui est dans la ville n'a pas corruption Et a vu un président et puis il va participer dans une série de sommets, à une série de rencontres au niveau mm -hmm. international. Comment vous allez savoir le faire là mande yo, ma là Lui, Gérald Gilles, président conseil, il a invité président haïtien dans un rencontre à l'étranger, et puis c'est lui-même qui peut le paraître. Ou qui représente Haïti. Bon, même là, je vais regarder. Je vais regarder qui s'est passé, parce que même pas, ça possible. Donc, parce que dès avez une accusation sous dos, dans politique, et sur question de perception, et perception a grand pile l'importance. Donc, il faut retirer le corps pour la lave et tout. E mm -hmm. pi, se ou kapap wawetounen. Bon, e, neg yo pe, pase yo konen, lor kon nou pa asyre sou soti wap rentre papa. Oblije goumen pou et la. Oui? Wap politisyen nou pe iday ti pou m komanse? Se pa moun pou kite dormi 3 segonde sou. 24 sou 24. Mm -hmm. Fok konsa ansama vek kon pik wap ching ching yo mm -hmm. pou yo resifon bagay. Klee. Nou kapap brem ekzamp Ariel Henry ki te voyon komisyon sou kanal. Imagino moun yo ale, mm -hmm. pas yon mande presens leta, presens leta, moun yo ale Marcus, yon fin chita pale pa ansem ave komite kanal. Yon di yo konsana, 3 jou yon ap voye materyel ki pou avanse ansem ak travay la. Mm -hmm. Apre 3 jou avre yon vini, menm eksplikasyon yon pa bay, sou materyel yon ap vinavel la. Mm -hmm. Yo vini pou chita pala anko. Yo fè tanpase. Se jounalist ki pose kesyon men, kè kwa denye man ou te vin lande di nan to a joun ap voe materyel? Sa k fè materyel yo pou kon jom karive, se sa ki important pou peyizan. O kon sa yo di mm -hmm. yo? Yo di yo kon sa, pa, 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 pa gen karoutchou nan materyel, yo se koman karoutchou yo yo fè. Jiska prezon karoutchou pou kon jom vin nan peyizan iti, tade? Mm-hmm. Kesyon kouran nan plato sentral. Mwen mwen mat di moun plato sentral e sa. Wè yon voye djou kon sa, yon pase chef polis, lord, chef polis ta deme matel ka vinil bayan konferansi di l poko gen materyel pou l travesse ba bon kabrit. Mwen mwen kon politisyen <laughs> yo bien. Wè gasom, si mta nan dormi, yon souke msel mwen di mpa ale de politisyen nan peyi da iti. Mwen pap bege non. Pap pap map resitel en de twa kat bayi. Mwen mwen konen yo bien. Oui. Pour me dire parole ta fiat, attendez bien. a manifesté, au besoin de courage. Il a camper, il a déconnecté au prince net, porte au prince n'a la mm -hmm. On y a là, il dit, dans une semaine, il a fait tout ça au Capable pour voyer transformateur, etc., pour placer, puis pour avoir courage. OK, pas de problème, il a reconnecté Port-au-Prince. Mais yon une semaine, il a baillé. Il mm -hmm. passé chef-police l'ordre, jusqu'à présent, matériel n'a pas pu toujours. Comprenez bien c'est mm -hmm. maintenant définie de depuis le de de week-end qui so pas yeah. se passe à la façon l'autre semaine qui a monté. C'est question chat là ensemble avec souris. <laughs> Surit qui t'a flaner ma cuisine. Et puis quand y a là, dans flaner, sourit la flaner, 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 flaner. Mais si mm -hmm. tout sourit là, tout près, dans la cuisine, on donne mm -hmm. lui a à monter des sons. Et puis il y a sourit chapé. lal tombe nou ki vet kleren, ki te ate an da kizine, ti surit ap nanje, ti surit pak asoti. E pi, men chat vin paret. Le chat vin paret. Chat di, he he, yo <laughs> kouman le, yo di la ma <malen." cười> <Jody> bre, <amabre>, si monjou! <laughs> chat di, gat kote mbrou lo, wak ak kouri kounya. Chat ap pase surit nan betis. Surit la di, chat, sil vou ple, rande mwen servis, retirem nan ki vet kele ranyan. Mm -hmm. I met sat mwen filmete mater pou, eh, pou de ou met manjim. Mm -hmm. A Ma di, ah, oh, ah, oh, sa e sou blan fouye la, wè la, map ki to la pou ne ya, pou sa, pou pou mwen fek kek kout pat, map ki to filmwe kont alkol ou pou sou, pou mwen ka manjou. Di chat mwen chen. Kouem, met believe, jangle a dil. <laughs> Believe, chat. Mwen an mwen. Mwen kwe, mwen kwe. Fem met konfians. Fem konfians, gaso. <laughs> Depi ou fin ret sirem nan ki vet kleren. Oui. Ou metem ate. Ou metan jim. Sa selman pou fe. Mbata vle mwine nan ki vet kleren. Mm -hmm. Pase ki vet kleren, tade bien. Li bon pou mwen, li bon pou mwen toutou. Aïe, même si c'est là-dedans, c'est quelques gouttes que vin devine pas. Mais si je c'est qu'il va être clair ou pral e jete. gîtés. Sourit a fait logique ensemble avec chat. Je <laughs> ne suis pas capable de considérer Sourit comme gouvernement haïtien. a fait oui. logique ensemble avec papa haïtien. question courante dans mes Oui. Eh bien, garçon, Sourit Chital fait la morale chat, Bien fait. Ça mm -hmm. dit OK, pas de problème. Il prend Sourit. li mette sou ideyo nan ki vet kleren magus. Mm -hmm. Ou pa mande m koze, se mwen ka ba koze. Mm -hmm. Sou red flop, i tou rentre nan titoul. Apre sa, li pare deti biedan nan titoul. Chadi sou fe la. Te konted zim, imediatman m finmeto ate. Mm -hmm. Ou mette manj met met manjim. Ou mette manjim. Apo kou, risak pase, a moun chou pa respekte mou. Sou it griye dan sou jate...

Pour le monde dans le plateau central, c'est dans la parole de la fille, c'est dans le courant. Vous avez un coup de courant rap. Oui, oui. Vous <laughs> oui. Oui. oui, définitivement. Mais des fois, quand on a réfléchi sur les politiciens haïtiens et les capgoumés pour pouvoir, on dit, bon, finalement, pour qui ça n'est pas Parce que si on n'est pas diriger et on prend par exemple, comme dans le plateau central, peut ne prend département de la centre, et à peine 13 communes. Si on ne peut pas mettre des projets sur 13 communes, pas même gagner 1 million de personnes qui vivent là-dedans. Bon, comment est-ce que tu as fait pour diriger, par exemple, l'État états unis l'État d'États-Unis, Texas, qui est presque 30 millions de personnes. Bon, tu ne peux pas réfléchir à ça. Comment pour un gouverneur, gagner 30 millions de personnes et puis nous, Pas même aller dans Texas, aller dans Florida. Florida, je sais, c'est un peu comme la paix de Haïti. Ou wè la jèdè gzas? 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 Bon. Mande. Ou wè kom si, non, mè defa mò fè chè mdikèt. Bon, esnèk sa wote gen responsabilite pou yo dirije 30 milyon moun pou baye manje, pou baye bouè chak jou. Ou wè, ou wè kon kote kwa mèm gen 1 milyon moun. Bo wè kon hmm. pa wè prins la. Pa wè prins pa gen 10 milyon moun. Pa wè prins pa gen 8 milyon moun. Bo kom si pou nou pa ka di mette sekwite nan pa ou prens, bo kom an da fe pou nou mette sekwite nan onk woye tatak wote exas par ekzamp. Bon, mvin, mvin wè ke li normal, lè an politisyen ay travese Etats-Unis, li tombe par ekzamp sou Dallas Fort Worth, ebi li wè bon bagay woutan lè wout kout kote, se normal pou nega li menm li tok woye gare, paske nega pa gen dimensyon pou lè kopren ke sal ka fel nan peyil. Bon mzon bagay, Markis. An nou pou bagay, an, an, an ale, an kote ki piseb toujou. Mm -hmm. Lè mèk la te senate nan peyi d'Haïti, lè l'vinetazi nou biye alolot peyi rounz alè. Ajan sekirite. Sa motre ou si Haïti tap machel patap jom, ipratap jom al nan palman, sal te pedi nan palman. Mba kon sou, mm -hmm. se pa kom si rabè senome, moun nevin dou travay selibete, mè mwanti. Lò nan peyi ou se pa sekirite wap fèy. Se nan parlemente, se gro senate, pil sekirite, pil polisye, pil privilej, imediat moun pa senate anko, ou rentre Etats-Unis, ou rentre Kanada, ou ene glan an epota, gro douzli nan men la pfe sekirite, apre saldou travay se libeti mati, e wot wap fe sekirite. E kon sa wene gata konti moun. A wii. Ose te gro otorite nan pe il. E panen kon te gro otorite ya, ne a pa te fe ansote ke, pandan l'otorite ya, li ankoraji, Ou bien li kontribye pou ke gen de gwo projek pase sou si konskripsyon la. C'est ça. C'est exactement. Ki pral permette li, ki pral permette li bien vive. Parcek mab zon bagay. C'est ça k fawè, majorité politisyen nou yo, yo oblige entre nan gang. Parcek pou ki sa. Fakus, gouni vote yi, ou gen apokotan de loun politisyen palo, le privilèj de l'Etat. Ou oh men, m konen privilèj den gyo abjwi. Kassoum! Mm -hmm. Lèk yo se zonj, se djye sou la te wiyo oui, e. Mm -hmm. Lèk yo friz. Lèk yo lè mwen mèm te gon politisyen ki ta prozapem. Matre mw ma avèl mm -hmm. nou. Mè m apes mi kozen. M barè mwen politisyen. Mwen mwen wò vò lè. M akon sakpase nou. San bar la vè yo di tou. Mè, boujè ou gen bouj dou se fou kò. O bon, gèlè, o anyway, te vijilè, yon kage bouj dou s'tou. Bon, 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 ti bèt. Nou valre se vwa fwen kèlou, mè bon, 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 ti bèt vapid. Wè, kote l fasil pou prè an fi. Kote l fasil pou bon sou yon fòm ki goun ti karakter, ki sù mè y pa fasil pou pran ou fwam, y ki toujou ap souri. Y yeah. ou mwa fya. Wou mwen samdou la? De pou uh -huh. ou fwam kom si toujou, souriyan, wou mwen uh samdou -huh. la, bonjou, uh -huh. tre jovyal, a, ah, y pa fasil pou pran. De fwa ka panso finalèz, epi se lèz ou nan kouz. Oui, oui. Be gasom, politisye sa, ou mwen sese na te, y konvin bo la ka e la makis. Mba li chaz, lè mm -hmm. kon sa lè l vini, Et... se yon kote mdi rete mouta a fèmè, e debi se vwazina yon lakou a tout konel, nou, tout moun chita barib la gadel. Sekirite, l chofèl nan machin nan fè nè pot katred ta. Machin nan ap machè. Mm -hmm. Se pa l'ajan, se l'eta. Okay? Oui, oui, meni sou yon sou. Lè neg la, ge dekayi. Mm-hmm. Il y a un petit peu de gars qui sont si là. La, la police qui bel, est belle, elle disait, c'est sénateur c'est ici. Et puis, ils sont Tout Tous mm -hmm. les autres, ils ont fait un bas chapeau, sénateur. Ouais. Pour quantité quand tu es comme ça, dans mes là, le mois, par semaine, par jour, Ça n'es pas comme dans le Parlement, de lever mais combien, mille, deux cents, là, il y a raquette sous côté. Parce que, ou tu es comme le Parlement, ça vient, tu pas un petit bout de sac,

Ceux qui bas, vous le travail pour 17 dollars par 20 dollars, 22 dollars, etc. Est-ce que mm -hmm. tout, les bagaille, l'élève l'autre bois, l'équipe travail sous lui Non, il n'a pas de patience ça encore. Eh bien, tout ça qui a li pour rentrer dans transition, pour le ministre, pour mm -hmm. le faire gang, pour le déstabiliser, c'est ça la prête faire dans le pays d'Haïti, pour le parce que dans le chimé légal, il n'y Etandiske, Jean Sotia, s'il pase nan palman, li te fe bon proposisyon loal, vote bon jan loal, voyeje sou gouvernement fason lajab depanse, et cetera, pou gede proje ki fete nan zon kote le Sotia, sa tapre al pemete non selman sityasyon la vi moun nan zon nan amelyore. E li mèm tout sa tap pral permèt li, mèm si l pa chef anko, alo, li pa senatè, mèl rete yon nou tap dan zonal, ge biznis, li te kapab kontinye viv, tap ge sekirite, li tap kamote desan, li tap viv nan peli, tap tibras, li tap fetibras, li tap alez. Mèm sa l te ponse, se potè e bourè, richon kouwa. Bon, e, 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 an nou gade kouman ka an tou nan gradans. Pon kontinye pale de nek sa, oui, ponsè ke, mm -hmm. sou pwèmèt mè avè nan le foukou, mm -hmm. wè sou, sou, depi le mateli, ou mwen, e, suite mi ki joun vle la, mwen mante li, debi lèl prezident, mm -hmm. sa ke yon pli moun pa rani yo kont, ou mwen, yo pa pare pi otan de kom verite, se ke, gen plus palmanter ki fe koribsyon kenek nan sektor privi. Mou chè, e, talon, sou pwem mwen, e gede palmanter, mm -hmm. informasyon disponib, saf ke gede moun ki yon apaka pale de yo, me pa vle pale de yo. Mm -hmm. Gede palmanter ki te telman koribsyon, e agresif, telman apasou, jovenel ne ge yon peche jovenel dirije. Me kom jovenel te ase naif nou an sens tou. I debose ke ti neg nou an, ti neg nou an karantan nou. Ebyen, te nou kousa jovenel. Gen neg <coughs> laki sou sanksyon. Gen gwo parlman tek sou sanksyon la, ansen senate. <coughs> ne ge yon ki fe bizis sa jovenel. Ma menm kwen ne ge yon, di matin mou yiz kondole yon sa jovenel mou yiz. Ok sa. E nek sa yo gen, e nek sa yo gen, Il y a des gens dans le secteur privé qui travaillent pour eux. Il ba... y a des sena, anciens sénateurs qui ont tellement de possibilités dans l'État pour faire l'argent. Il y a des gens dans le secteur privé qui travaillent pour vous. Et gens dans le secteur privé qui e, e, pa ne veulent pas dire ça parce qu'ils connaissent. En vous a des gens qui sont pour l'envers et ne pouvez pas paraître comme des gens qui travaillent avec des sénateurs. Mais ça existe dans le pays. Il y a des gens qui sont sous sanction, qui font du business à Jovenel, gros business. Men la jovenel mou imba, menm kwa ou prantan pou yo souwete manan jovenel kondoleans. Bon, an tou ka gason. M ramase paket mwen, koz, abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra pa pa mounji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.